Hello, kòman nou ye, kòman nou ye Team Rosie fam yo? Jodi a Rosie antre lakay nou pou yon lòt ti videyo. Jodi a m ap mande ou menm ki poko janm abòne avèk chanèl la, pa pase sou videyo sa san ou pa abòne avèk chanèl la, epi aktive ti klòch ou pou chak fwa m poste pou kapab jwenn notification ki di w ke m poste pou w al sipòte m mes amours. Pa bliye like epi share, kite yon kòmantè, envite yon zanmi, de zanmi. Bye. Share live la, m ap mande nou share live la, m ap pral desann, m prale nan Publix, m pral voye kòb la ale. M pa jwenn resi, m pa konn moun, m pa konn si se a moun nan m ap pale, kiyès m ap pale, men m chwazi pou mwen fè sa. Bonsoir tout le monde, m ap mande tout moun share nan tout gwoup pou mwen, tout kote. Please share live la paske se sa m pral fè la. M pral fè transfè la pou mwen voye l ale. M ap salye 900 moun, prèske 900 moun anba live la. Kontinye share live la pou mwen silvouplè. Pandan ke m ap desann, m prale, m pral fè sa. Depi maten m nan lari. M t al nan depo a. M gon warehouse m gen pou m al montre nou. Se pa pou mwen li ye. Se pou yonn nan bòs mwen yo. Se la yo ban m mete tout afè m. M gen anpil machandiz. M gen anpil bagay pou vann. M apral montre nou, nou pral wè m plen bagay pou vann. Gen bagay. M chaje bagay. Se nan warehouse sa m mete l, se bòs mwen ki prete m li pou m met afè m la, let's go green. Sa vle di m gen. Sipòte m anpil. Share live la, kontinye share live la pou mwen. Silvouplè share live la. Si nou pa share live la, m ap fèmen. 900 moun, ann ale, ann ale. Share live la, youn di lòt. M te gen 2 òdè m fè. Yon òdè cheve ki gen 6 cheve, ki koute m anviwon 1500 dola. Plis m peye voye l ale. Avèk yon lòt òdè, se yon douzèn dra, yon douzèn rido, yon douzèn bijou, yon douzèn sandal, ki pou 1750 dola. Moun nan te voye, madam nan te voye sèlman 1000 dola, kè m te fè m mal, m di m voye plis machandiz pou ou, pou w ka fè kòb lè w travay w a voye l ban mwen. Yonn aprè 4 mwa edmi, lòt la aprè 7 mwa. Li di m li pa jwenn li, mwen dakò. Mwen nan Western Union, mwen vin voye kòb la. Share live la pou mwen silvouplè. Nadège, tout timoun yo share live la pou mwen nan tout kote. M mande chak moun ki renmen m anba live la. Lè fini m pral ban nou yon sipriz moun ki fè sa. Pou l rive pou l rive 3 4 mil moun pou mwen silvouplè. Bòz la fini. Merci. Merci chérie. Share live la pou mwen. Share live la m vin voye kòb la. Share. M ap mande nou sipòte Showbiz. Showbiz se youn nan blòg ki apresye m anpil, ki renmen m. M pa menm konnen moun yo menm. Yo chwazi pou yo ede m. Menm lè m di yo e rele m pou m ede yo, pou m ta ba yo yon ti kòb, yo pa menm tcheke. Yo pa menm, m ta di yo ta fè yon van, m ta santi l. Yo pa menm tcheke pou mwen. Yo pa, sa vle di yo pa fè l pou kòb paske yo renmen m. Y ap ban m sèvis. M rele, m mande pou yo chak jou. M ap mande nou chak grenn moun ki nan share live la. M pral pran 5 moun lè nou fin fè sa, m pral di nou sa m ap fè. Share live la pou mwen souple. M pa gen telefòn nan men m, m pa gen anyen nan men m. Share live la pou m bay li. Mwen di mèsi a Let's Go Green ki te vini, ki ban m kòb la, li di m fè w kado. Li di m konnen w, m abitye avè w, m konnen w p ap fè l, m konnen w voye yo. Tout lajounen m w ap voye bagay, ou pa bezwen pale. M konnen. Li di legalman, selon lalwa, nenpòt kote moun sa yo t ale, y ap pèdi paske se aprè 30 jou fè reklamasyon. Se pa aprè 5 mwa ni 7 mwa. Li di men me kòb la voye l ale. Mwen di mèsi a Let's Go Green ki te fè sa. Mèsi anpil anpil. E m koute l. Mèsi a James Pierre ki te pale avè m tou. Mèsi. Mèsi ansanm avèk Chin International ki pale avè m. Mèsi. Sa se gwo bòs mwen m ap pale la. Moun ki kanpe avè m, ki ede m. Mèsi, mèsi. Paske moun sa yo depi yo pale avè m, mwen tande. Mwen tande. Se pa moun ki resevwa machandiz epi yo di yo voye l bak yo fè makak. Oubyen l twò piti. An m jwenn machandiz la men l twò piti pou kòb la. Se pa yon bouyon resepsyon m t ap fè, se yon remèd e nòmal. Tout sa k santi bon koute chè. Se moun ki di yo pa resevwa ni cheve, ni rido, ni dra. Se pa boutèy. M vin voye kòb la. Timoun share live la pou mwen. Pa neglije share live la pou mwen. Mwen vin voye 1000 dola la e mwen vin voye 700 euro. M vin voye l ale. E m santi m fyè pou m fè sa. Yes. M ap salye yon ka moun. Kontinye share live la. Mwen vin voye kòb la ale. Kòb machandiz ke m te voye depi prè de 7 mwa. Youn gen 8 mwa ki t ap fè la une nan entènèt la. Natacha te di l ap monte vè 4 è pou l vini nan Western Union pou l voye kòb la ale. Se sa m vin fè la. Egzakteman se sa m vin fè. Mwen vin voye kòb la ale. Mèsi a moun ki patwone, ki ban m kòb la. Se Let's Go Green, nimewo telefòn li e 954 556 04 44. M ap mande nou tout share live la pou mwen, m ap salye 1100 moun anba live la, kontinye share live la. Mwen vin voye kòb la nan Western Union, kote ke gon machandiz ke m vann depi prè de 7 mwa, yonn prè de 9 mwa yonn, lòt la 6 mwa edmi, moun yo di yo pa resevwa machandiz yo. E pa boutèy non, machandiz. Ki machandiz yo ye? Mi, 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 mi. Yes, Western Union. Thank you. Huh? Sending. My number? 786 613 6270. 6270? 6270. Your name is? Natasha. Who you sending to? I'm sending it to, it's a new person. The first one is gonna be two. The first one is Wildin. Right there. Wildin Virgil. Virgil. And Gwen Bahamas, Freeport Bahamas. This is going to the Bahamas? Yes. And how much? 1,000. 1,000? Okay, I'm gonna need your ID, okay? That's okay, no problem. I have my ID with me. Menm pou m voye yon kòb, yo mande m ID. Sa se dam 1000 dola la ke m te voye machandiz pou 1750 dola, plis m te peye 198 dola. M te voye, m te peye 198 dola. Sa vle di an tou, m voye 2000 dola. M depanse 2000 dola machandiz pou m voye ba li. Li di m li pa resevwa yo apre 6 mwa. Mwen dakò, m asepte. M kwè non m ap sispann nonmen kounya. M dakò, m pèdi l. You did send it right there? Okay, I'm gonna swipe my card. M dakò, m asepte. It's okay. M ap voye kòb la retounen. Let me give my business card. M ap peye l nan sou kat biznis mwen. Paske m t al depoze kòb la nan biznis card la. M ap fè djòlè, I'm sending it to my business card, business account. M ap voye l sou my business card. Kote ke m te achte, li te voye 1000 dola ban mwen. Thank you, baby. Li te voye 1000 dola, m te achte machandiz, m voye ba li pou 1750 dola. Ok. Swipe the card? Ok. No cash back. Yes. Let me see. Let me see. Yeah, Wildin Virgil, yes. Yeah, correct. Yeah. It's approve. Yes. Share live la pou mwen. Share live la. Share live la. Can you circle the number for me? Thank you, baby. And I have a second one. It's gonna be 700 euro. It's a refund that I'm doing to customers that said that they don't receive their merchandise after 7 months. One after 5 months, you shocked too. One after 5 months, one after 9 months. I know, but it's okay. I know, they wait forever. So that's the number? Yeah. Ok. Men li, sa se nimewo premye resi a, nimewo transfè Virgile Wildine nan se 864 780 01 83, 864 780 01 83. M pral lage resi a sou Facebook pou m montre ke m voye. Next. We have a second one. It's going to Guadeloupe. Right there.